Sa misye fè la lonje kòb ban mwen menm. M ta pito vann tout byen m pou m tchwe misye pou sa misye fè a la. Ou serye menn? Oh, oh, misye ap fè djòlè devan m wi. Antouka. Yo pa kreye anyen pou nou fè, pou nou travay. Ti mesye, ti mesye. Frè. Sa gen la mesye, bon m ba nou yon ti baz. Bon, dat nou pa wè sa, jodi a la ou pase la menm, genlè menm anyen ou pa pot pou nou menn. Pandan ou konnen m pap fè anyen. Monchè nou konn bagay yo ti mesye, depi lè m gen ti biznis la papa, m pa twò gen tan pou m nan bagay, ba nou baz, wè sa m di la, e pa lage m lage nou non. Non, ou lage nou. Ou konnen depi nou vin gen biznis la fò m chita pou m jere bagay yo, bagay sa, sa k fè nou pa kwaze papa. Lè w potko gen biznis la, e chak jou nou te konn chita ansanm n ap manje marinad ansanm. Ebyen se sa m sot eksplike w la menn. Imedyatman m vin gen yon bagay m ap fè menn. Nou vin pa ka ansanm chak jou ou konprann, men m pa lage nou. Antouka, e moman w li ye. M espere sa. Men pandan m ap di nou sa a tout ti mesye, m p ap twò rete nan, nou konnen biznis la. Ou gentan prale? Ah monchè, biznis la pa ban m tan monchè, fò m lage, wè sa m ap di la. Men avan m ale, monchè ti mesye, m ap lage yon ti bagay nan men nou, paske m p ap twò rete, wè sa m di la, m pa ka ale san m pa lage yon bagay nan men nou. Enpòtan monchè a sa, enpòtan, nou te deja pa twò. Monchè, m oblije lage ti sa a nan men nou la pou nou degaje nou. M te ka ba nou plis, m te ka ba nou ameriken, men m pa mache a ameriken sou mwen. Kenbe sa a kolòn. Ebyen. Ou menm m ap jere w tou wi. Afè pa nou. Tout nèg ka. Kenbe sa a ti mesye. Monchè. Ebyen mesye, mwen m pa rete non mesye. M al jere bagay. Antouka, m espere biznis la ale pi wo menn. Alèz, pa gen pwoblèm ti jèn. Respè wi frè m. Wè jan misye ap panse avè nou menn. Sanble w pa kontan a sa. Kote sa m pral kontan? Bon e bravo pou ta bat pou nèg la pou efò l ap fè. Bravo, wè pou derespektan sa misye fè la lonje kòb ban mwen menm. M ta pito vann tout byen m pou m tchwe misye pou sa misye fè a la. Ou serye menn? Oh, oh, misye ap fè djòlè devan m wi. Devan mwen menm wi. Ou menm ki gen kè sa a? Oh, oh, mwen, ou pa t konnen m. Ou fè m sezi wi menn. M ap touye misye poutèt sa misye fè a. M ta pito pòv. M ta pito mache pye atè pou m touye misye. Bon, ban m di w yon bagay talè, talè. Ban m di w yon bagay menn. Misye avè w e pa menm nou ye. Nèg la, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Nèg la te gen de twa ti bèf. N a pale, n a pale, n a pale de misye. Sa w vle di ke la pa enpòtan mwen menm. N a pale. M ap manje yon nèg w ap radote. Oh! Gad yon kaka mesye. E pa nèg yo pa gen kè moun, kè nèg yo pa pwòp mesye. Pou ti efò a, kounye a li rayi nèg la. Chè, sa m pral fè a 2000 goud sa? Bwòs mwen fini, pat mwen fini, pafen m fini. Ey, tankou ou menm, se yon valpò, ey, pou sa nan men w toujou menm. Depi aprè nèg la bay nèg yon pay monnen pou l nan men w toujou. M pa konprann nou menm. E menm nou ye a sa, nou pa menm. Ou ap fè pale moun mal la wi menn. Gad yon derespektan. Epi tou, ban m di w yon bagay. Ou konnen yè ou di yon bagay ki deranje m anpil menn. Oh, m deranje w. Mwen m gentan jwenn bòkò m wi papa. Tout bòkò m gentan la wi. E mwen menm mwen k rete la. Pou manje misye. Pa fè m boko al vann. Pou ti efò l ap fè a, ban m di w, ban m di w yon bagay. Ou wè misye? Ou wè ti biznis li a, li kòmanse l a 2 bèf li vann. Tande m, li vann 2 bèf, li kòmanse ti biznis lan. Ou menm, ou gen plis mwayen ke misye. M kwè w nan 8 a 10 bèf. Kounya la, ou pral vann bèf pou touye misye. M pral vann 4 bèf la. 4 bèf? Pandansetan, misye kòmanse yon biznis a 2 bèf. Poukisa ou pa vann 4 bèf sa a, ou mete yon biznis sou pye, k ap pi gwo ke pa misye a? Kounya ou pral pa rayi misye ankò poutèt ti monnen sa l ap fè a men. Poukisa ou pa panse konsa pito? Ou prefere manje nèg la? Yon ti jèn li ye parèy ou k ap fè efò. Kèt mesye! Kilè n ap chanje? Sa w di a se sa vre men misye fè yon derespektan ap ban m kòb. Ki derespektan? Oh, misye pase, grantòm, misye ban m 2000, li ba w 2000, sa pa yon derespektan w ap ban m 2000? Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay Tom. Ou wè jodi a, misye pase l bay nou 2000 goud, sa m vle w met nan tèt ou, si w fè yon biznis, Demen se lè wap pase wap wè mwen menm a misye kanpe wap bay nou chak la 4000 goud. Sa vle di wap gen kapasite pou ogmante l ba nou frè m. M pa wè l bèl non pou pral tiye misye non menn. Paske l fè yon jès avè nou non. E atè a l te ye avè nou wi menn. Li tap manje marinad avè nou wi. Nèg la redi. Li vann 2 bèf li fè yon biznis ou oblije tiye l. Pandansetan ou gen kapasite pou fè yon biznis. Li pa bon. Fò n chanje sa mesye. Sa w di a e sa men sa m pral fè a bòkò a. Bòkò a gentan ap tann mwen. Mwen menm bèf mwen e vann m gentan pral vann li la. M pa m pa oblije vann. Tom, Tom, ban m di w yon bagay menn. Ou pa kreye moun. Pandan bòkò ap tann ou pou l tiye misye pou ou, bòkò ap jere biznis pa l. Men ou menm ou gen biznis pa w pou jere tou menn. Ou pa tiye nèg la ankò ou fini menn. Poukisa tiye a baz? Sa l fè w? Gade byen l fè m mwen. M pa gen bwòs dan, m pa gen pafen, m pa gen anyen pou m met sou mwen. Jodi a la e pa l pèmèt m pral achte yo paske l leve avè m nan zòn nan, ou oblije tiye l. Bon e si w te nan plas mwen k pa gen anyen menm? Menm yon poul m pa gen pou m vann, mande si w gen nenpòt 10 bèf. Pa gen wout m pase pou pa kontre m non menn. E pa kontre. Pa gen chemen m pase non menn. E pa kontre, e pa chemen, se yon reyalite l ye menn. Nou pa kreye moun, nou pa ka tiye moun. Lè jèn nan ap fè yon efò, pito w bat, ou bat bravo pou li, frè m. Ah. Lè misye genlè poko rive pou l mouri menm. Pase tout sa m di w vin yon egzanp. Ebyen, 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 ban m di w yon bagay. Sa vle, kounye a la, si m ap fè yon efò la tou. Bay vag. Si jou pa m nan ta rive, w wè m pase kite w, kounye a w ap tiye m tou. Ah, m bay vag. Menm si m pa touye w jodi a, m panse yon lòt moun ap touye l. M bay vag. Ou konnen w kòmanse retire konfyans mwen nan ou, paske kè w pa pwòp non menn. M espere w panse yon lòt jan menn. Paske yo, tout sa w fè la, jodi a, demen se vre w ap peye l. Gen yon jou menn ou gen dwa tonbe e moun sa k vin leve w. Sa vle di pa met mal la nan tèt ou frè m. Ou gen aksè pou kreye, kreye. Ebyen ok, bay sa w di a se verite men mwen sa w di a, mwen wè reyalite nan sa w di a. Nou fè m wè yon bagay m pa t wè. Lojik. M espere, m vrèman kontan frè paske w tande m menn. M espere sa pa janm moute nan lespri w ankò. Ebyen ok, m ap di w mèsi tou paske w mete m nan vrè chemen an tou baz. M ap pale, m pral kanpe tout bagay. Pa gen pwoblèm. Pou nan eta m ye la mesye m pa gen ide fè moun mal. Nèg la gen aksè pou l ta fè nenpòt biznis li bezwen an paske ti jèn nan ap fè efò, li oblije vle detwi l. Bon si l te nan plas mwen.